Wè sa k pase la. Tèlman pa nèj la rèd. Pa gen kote la pou mwen mete machin. Mwen oblije vin jous byen lwen. Vin sere machin nan. Vin sere machin mwen. Wè. Plizyè moun vin met machin yo. Pou yo ka jwenn machin nan. Demezde pou y al travay. Gade. Tout sa yo se gwo pil nèj. Nèj. Nèj fè bling bling. Gade. Tout sa yo se gwo pil nèj. Yo tou pwofite fè wout demen maten. Sizanka travay yo ouvri. Epi pou moun yo kapab rantre travay. Ou konprann se konsa. Wè, moun yo kouri. Yo met machin yo nan de lye kote nèj, p ap gen twòp nèj. Ou konprann? Nèj la tèlman te rèd. Kounye a m pral mache la pou m ale lakay m. M ale lakay m, wè. Nèj fè bling bling. Nèj fè bling bling. Anpil moun demen maten la p ap ka al travay. Swa genyen ki prale travay apye, genyen k ap rete lakay yo, epi rele pou di yo pa ka vin travay. Si moun nan ap travay lwen, wè, gade, pa ti pil nèj non. Si moun nan ap travay lwen, l ap rele di li p ap ka vini paske machin li bare anba nèj. Ou konprann? Men si moun nan p ap travay lwen, l ap jis pran yon bis, bis la pase depoze li. Se konsa bagay yo ye. Wè li? A tout sa la, se yon dlo nèj k ap tonbe la. Dlo nèj sa la, li fasil pou l fè glas kote l tonbe a. Poukisa? Paske li fè frèt anpil. Konprann? Li fè frèt anpil. Sa se travay. Tout travay sa yo la, yo gentan pase rato. Yo pase traktè. Pou sizanka demen si Dye ve, moun yo vini pou yo ka rantre. Ou konprann? Wè? Machin nan bare anba nèj. Mwen menm la wè, depi dat m ap mache la m poko prèt pou m rive lakay mwen, kote m sot mete machin nan. Sa vle di, kote m mete l la, kou l fè, m ap veye lakou a, kote m rete a, depi yo pase traktè, bò sizè, setè, m ap kapab vin dèyè li. Èske n konprann? Se konsa bagay yo ye. Hein? Menm bis sa, si pral travay demen si Dye, pita la, li p ap ka pati bonè. Li p ap ka.